20 desanm, se yon dat chanyè, e nou konte reyalize yon leve de fon e nan Fort Lauderdale. Mentnan, kòman l ap fèt? Se atis envite, se djaz, rantre peye, kòman sa ap fèt? Se yon gala dekabès, si m ka di l konsa. Nou gen Emeline Michel, nou fè l pa de pwojè a, ki konsyan ke se yon pwojè de grande envergure, ki se moun Gonayiv, moun Latibonit, li aksepte pou li vin jwe pou nou. N ap genyen Emeline Michel, ki ap la kòm atis, ki pral pèfòme. Nou genyen DJ Johnny Mix, ki se yon lòt Gonayivyen, Johnny Desinor, ki se moun Gonayiv, moun Pa Vincent, ki se yon DJ ki trè repite nan Florida tou, ki ap la pou asire animasyon mizikal. Nou genyen plizyè atis envite k ap la ansanm avèk nou. Gala, jan n te di l, alò m di de kabès, men se an di twa kabès menm, se yon opòtinite pou n bay Gonayivyen pou yo rankontre. Men tou, moun ki te renmen Emeline Michel, ki te reve wè Emeline Michel k ap pèfòme, ki pa t janm gen chans wè sa, nou ap ba yo opòtinite pou wè atis la e n ap ba yo tou opòtinite pou kontribye nan yon koz ki trè, trè, trè enpòtan, ki ka sove lavi moun. Depi nou te vini avèk ide pwojè dyaliz la, nou gen anpil moun ki kòmanse rejwenn nou, anpil moun ki kòmanse fè donasyon. Gen nan yo ki pa menm manm AGOM, men ki wè enpòtans pwojè a, ki kòmanse fè donasyon pou kapab pèmèt nou akouche pwojè sa. Gala, li gen yon pri ki se 125 dola alavans, kote ke moun nan ap gen chans pou li danse, anime, fè foto avèk atis yo, men nou ap ba yo tou ti manje lokal, lalo, nou konnen moun Latibonit renmen lalo, n ap ba yo manje on bouyon, on ti repa kote ke pandan y ap selebre, pandan ke y ap fè retwouvay avèk moun Gonayiv, men tou y ap jwenn on ti savè lokal, on ti bagay lokal ki raple yo de sa Ayiti reprezante pou yo. So, pri a se 125 dola, men 125 dola se jis on fason pou kontribye nan pwojè sa pou sove vi anpil moun an Ayiti. Nou konnen jounen jodi a ki gen difikilte pou jwenn swen akoz peyi a ki bloke oubyen sèvis yo ki pa disponib, enben nou ap mennen sèvis sa bay moun Latibonit, bay moun Gonayiv, yo pa bezwen ale nan Nò oubyen ale nan Sid oubyen Pòtoprens ankò pou kab jwenn swen yo bezwen. Kounye a la, ann di piske se Gonayiv sant sa ap gen pou l vin etabli li, èske o nivo lokal, si on antreprenè, yon moun ta renmen kontribye, fè don tou pou enplantasyon sant sa, èske gen posibilite a, kijan pou yo fè l? Gen posibilite a. AGOM, nou konsyan ke pwojè a li pa pou nou ankò, se yon pwojè nasyonal oubyen se yon pwojè depatmantal. Nou te jije enpòtan pou nou vini avèk mwayen pou pèmèt moun Ayiti yo kontribye. Nan sans sa, nou deja travay, nou fè kontak, nou genyen 2 nimewo, nou pral genyen pou nou pataje avèk moun yo nan semèn nan. Nou gen yon nimewo Digicel, yon nimewo Natcom. Nou pral genyen Natcash, MonCash sou nimewo sa yo. Nou genyen tou yon kont an bank nan Unibank, an US epi an goud. Nou pral mete a la dispozisyon moun nan popilasyon an, antreprenè oubyen senp sitwayen ki wè ke se yon pwojè ki enpòtan, yo ta vle kontribye, yo pral gen posibilite pou yo kotize, pou bay donasyon oubyen fè nenpòt jès yo kapab, oubyen tou, nou panse sou paj Facebook AGOM, n ap gen pou n pataje nimewo komite lokal la, moun ki ta renmen pataje oubyen fè yon donasyon, ki ta renmen ede oubyen envite yon moun ou konnen ki nan dyaspora ki poko tande pale de AGOM pou yo rejwenn nou, ou ka fè sa. Jan n di la, nou pral pataje nimewo Natcom, nimewo Digicel, AGOM, li deja jwenn pou kapab pèmèt bay opòtinite a moun Gonayiv ki vle kontribye nan pwojè sa pou yo ka fè l. Ok, men apa de sant dyaliz la, m santi vrèman nou peze anpil sou li e ki gen anpil enpòtans paske gen anpil moun ki mouri efektivman akoz ensifizans renal, ou konnen sitiyasyon ki gen la, moun pa ka sikile pou antre Pòtoprens e kou sa mande. Donk, se yon gwo, yon bèl, yon gwo nouvèl pou la région du Haut-Artibonite et pour le Grand Nord menm. Mentnan, apa de sant dyaliz la, èske AGOM di bon se sa l gen kòm pwojè pou lane 2026? Wi, se sa nou genyen, n ap travay sou li. Nou genyen anpil moun k ap travay. nan peyi an Ayiti, k ap travay tou nan dyaspora pou nou akouche pwojè a. Men pa bliye nou te di l ke objektif AGOM se fè on pwojè chak ane nan Gonayiv. So, pwojè sa a nou ka di pou 2026 se li menm nou pral travay sou li, men nou genyen plizyè lòt pwojè ke n ap travay sou yo, ti pwojè ki ka fè enpak rapid sou popilasyon an, pèmèt moun yo, yo jwenn yon bagay. Paske jan m te di l okòmansman, Vil Alivyèj gen anpil opòtinite nan Gonayiv. Nou menm AGOM, sa nou fè, n ap eseye idantifye yo, epi pote solisyon avèk pwoblèm yo. Nou pa vle fè pati de pwoblèm nan, men jounen jodi a, nou vle fè pati de solisyon an, travay ansanm avèk lòt òganizasyon sou teren an, lòt òganizasyon nan entènasyonal la, ki pataje menm ide ansanm avèk nou, jan nou fè l deja ansanm avèk Gonayiv Debou, pou nou wè kòman nou fè l tou avèk La Patrie en Danger, ki ap fè yon bèl travay jounen jodi a sou plas dam nan, pou nou wè kòman ansanm nou ka fè jan de travay sa yo. Sa ki enpòtan pou m soulinye, Frantz Renel, travay AGOM ap fè jounen jodi a, si 10 ans de cela, te gen des organisations gonaïviens à l'étranger oubyen nan dyaspora ki te fè l, jounen jodi a nou te kab di travay la t ap pi lwen. So nou menm, n ap fè yon travay, nou pa nan konkirans, nou pa nan egoyis, nou pa kwè se nou ki ka fè l pi byen, men n ap travay ansanm avèk tout Gonayivyen, tout moun nan tout sektè ki vle mete ansanm pou nou fè pati de solisyon an, men se pa pati de pwoblèm nan. Se sa nou ka di, an 2026, n ap travay sou pwojè sa, men nou gen plizyè lòt pwojè akote ke n ap travay sou yo pou nou wè kòman, dans la durée, nou ka rive fè enpak sou popilasyon an. Te gon epòk, lè on moun vwayaje, kite peyi sa, ou dakò, l ap panse a fè on byen, donk fè kay, l achte tè, li okipe voye kòb pou fanmi l, men kesyon peyi pa t vrèman enterese l. Men depi yon sèten tan, nou santi tandans sa a ap chanje, kote dyaspora a jodi a la, li reveye l, l ap enplike l nan aktivite sosyal peyi l. Men gen moun ki konn di, a, depi w wè moun ap fè de bagay sosyal, li gen yon veleyite politik, kòmkwa se kandida l bezwen kandida. Èske se yon bagay konsa ki lakay manm AGOM oubyen? Kesyon sa, m panse ke mwen menm avan m te rantre nan AGOM, m te fè si ke m te pale avèk mesye yo, mwen menm m pa nan politik. M pa gen entansyon politik e nou te konsyan ke se yonn nan pwoblèm ki fè moun pè rantre nan yon seri de òganizasyon. E nou abitye avèk jan de bagay sa yo kote depi moun nan li pataje yon ti manje ba yon moun, li pataje yon 5 goud ba yon moun, li gentan panse li pre pou l kandida, oubyen tou anpil nan nou, nou pa wè, nou pa kwè ke nou ka ede fè anyen san nou pa jwenn yon bagay ladan. M panse ke nan AGOM, nou fè si ke moun ki nan AGOM, moun nan, nou di nou apolitik, nou pa nan politik, men yon moun ki nan AGOM, li lib, li ka fè politik pèsonèl jan l vle, men pandan l nan AGOM, si l fè pati de komite egzekitif la, li pa ka itilize non AGOM pou fè kapital politik li. Si yon moun nan komite egzekitif la, li te la pandan AGOM òganize yon pwojè, moun sa ta vin kandida 2 ou 3 zan pli ta, li pa ka itilize pwojè sa pou fè kanpay politik li kòm se li ki te fè l. E si moun nan nan AGOM tou, li ta vle vin kandida, li oblije bay demisyon l 1 an avan li vin kandida. Sa vle di nou genyen yon chart kote ke nou mete tout bagay sou papye, ki kondisyon pou yon moun ki nan komite a pou ale nan politik, men nou pa anpeche moun nan tou. Antanke sitwayen, si l vle patisipe nan aktivite politik peyi l, li ka fè l sa, men AGOM an swa, okenn moun pa ka itilize non AGOM pou fè politik, paske nou panse se yonn nan pwoblèm nou genyen, nou toujou wè, avan nou pran yon bagay, nou toujou wè kisa n ap jwenn ladan l. E jounen jodi a, nou vle wonp avèk kilti sa, nou vle montre ke gen moun nan peyi a ki renmen peyi a, paske yonn nan bagay pou n konprann tou, peyi blan pa peyi pa w. Ayiti se peyi nou li ye, kit ou te pran lòt nasyonalite, ou te pran sitwayènte kanadyèn, fransèz, amerikèn, men sou paspò w li toujou ekri Ayiti, se la w fèt. So jounen jodi a n ap travay pou n ranje lakay nou, n ap travay pou n bay kout men pou pèmèt lakay nou vin pi bèl. E si n ka fè sa san n pa mete politik ladan l, m panse se meyè fason pou n fè sa. So pou m rezime, moun ki nan komite egzekitif AGOM yo, se de moun ki apolitik, yo pa ka itilize anyen AGOM fè pou sou non pa yo oubyen pou pran pou fè kapital politik yo. Men si yo menm yo ta vle fè politik, nou ba yo dwa sa, y ap demisyone nan AGOM e yo pa ka itilize anyen AGOM te fè nan kanpay yo. Lè sa a, AGOM li menm li rezève l le dwa pou mennen moun sa lajistis oubyen pou fè tout pouswit ke de dwa. Paske nou vle rete yon òganizasyon gonayivyen ki genyen gonayivyen tout tandans ladan l, nou pa vle okenn moun pran l pou sèvi avèk li pou yon pati politik oubyen pou enterè pèsonèl yo. Si yon moun ta vle pòte l volontè nan AGOM, swa nan nivo lokal ou nan entènasyonal la, e ann di nan nivo lokal Gonayiv, èske gen yon biwo, yon moun ki ta renmen gen plis enfòmasyon sou AGOM, sa l ka fè, sipò l ka pote, gon kote l ka pase, l ap jwenn moun pou resevwa l, pou eksplike l, ba l eksplikasyon ke l bezwen yo? Pou kesyon sa a, wi. Nou genyen yon biwo, gen ti travay k ap fèt pou nou finalize biwo a ki ap twouve l nan Eskal Pon Goden. M pa sonje adrès la nan tèt mwen, men genyen de travay k ap fèt pou nou ka ofisyèlman lanse biwo a pou moun ki ta renmen rantre an kontak, swa pou sipòte travay AGOM ap fè, oubyen pou pataje dè zide ansanm avèk nou, oubyen tou yo ka kontakte manm komite lokal yo, ki se de moun ki trè koni nan Gonayiv, jan n te di l, ki se Mèt Joannes Clairzius, Mèt Kercin, ou menm Frantz Renel, Doktè Gina Jeanty, Enjenyè Gina Jeanty, Jeff Charles ki nan radyo Wave FM, ki se yon konfrè, epi Enjenyè Serge Lin, epi Doktè Cathy Fené, yo ka kontakte moun sa yo pou fè pa de doleyans yo oubyen pou fè yon sigjesyon oubyen tou fè yon kontribisyon pou kapab pèmèt AGOM li avanse. Moun ki nan dyaspora yo menm, meyè fason yo ka rejwenn nou, nou gen yon website ki se agomhaiti.org, kote ke yo ka ale, genyen yon fòm sou website la, kote ke yo ka ranpli l, y ap rantre ki kote y ap viv, yo bay nimewo telefòn yo, epi nou kap fè kontak ansanm avèk yo. Sou menm website sa tou, si yon moun ta vle fè yon donasyon, yo ka fè donasyon. E pou moun ki nan dyaspora, nou genyen PayPal, nou genyen Zelle, nimewo telefòn, kote ke yo ka fè kontribisyon pou sipòte, pou bay kout men pa yo nan fason yo kapab. Men nan komite a, donk, se de bagay nou fè an tout transparans. Transparans, transparans, nou pa fè anyen. Tout enfòmasyon nou yo piblik. Pou fè eleksyon, nou fè asanble jeneral kote ke tout manm AGOM, yo menm yo rive vote. Komite a eli pou 2 zan. Se manm yo ki vote. Paske si n ap fè yon bagay benevola, si n ap fè l pou Gonayiv, nou pa ka fè l nan kache oubyen fè yon ti gwoup. Nou panse ke se sa n ap goumen pou li depi lontan. Jan m te di l talè, nou vle fè pati de solisyon an, nou pa vle fè pati de pwoblèm nan. Nou fè tout bagay nou nan transparans, konbyen kòb nou ramase, konbyen kòb nou depanse, jan m te di l, manm komite yo pa jwenn yon goud nan lajan ki ramase. Okontrè, se lajan pa nou, nou bay anpil tan. Pa egzanp, pwojè sa a, pou n te rive akouche l, pwojè pano yo, mwen bay anpil, anpil tan m, kite travay mwen, nou toujou nan telefòn chak jou, n ap rankontre nan komite egzekitif oubyen pale avèk bòs ki sou chantye ki te konn ba nou ti pwoblèm. Travay la te kòmanse, travay la pa t rive fèt jan l te sipoze fèt. Nou oblije kraze pwojè a, sitou nan pwojè ki t ap fèt Taras la, kraze l, refè l ankò, se anpil, anpil kòb, se manm yo ki retire lajan nan pòch yo pou kontribye, sa montre ke si n ap fè yon bagay nou vle l fè byen. Nou konnen Gonayiv se yon vil kote ke moun yo eklere, kote moun yo egzijan, nou pa t vle ba yo yon travay ki lese a dezire. Nou fè tout sa n kapab pou n ba yon travay kote ke moun yo satisfè. Jan n di l, se yon bagay transparan kote ke nenpòt moun ki vini manm AGOM ou ka fè pati de komite a, mwayenan ou gon nonb de tan w ap swiv ki jan de travay n ap fè, ou adere avèk politik entèn òganizasyon an, ou ka vini manm komite egzekitif la, se la transparans sur toute la ligne. Alò nou pral kite w ale, sèl sa n ka remake se ke se de pwojè dirab sèt, kote n ap mete, alò konstwi de enfrastrikti, men mentnan li klè, apa de pwogram oubyen apa de sant dyaliz la ki petèt kapab gen de moun k ap travay, ki kapab vrèman touche lè y ap kòmanse travay, piske se de pwofesyonèl, de espesyalis. Men apa de sa, se pa de antrepriz komèsyal ke AGOM li menm li kreye a. Sa se yon bèl kesyon. Nan AGOM, pandan ane 2025 lan, an di nan asanble jeneral nou, gen plizyè manm ki te pwopoze pou ta gen yon volè nan AGOM ki gen yon sòt denvestisman nou fè nan peyi Dayiti pou nou kab kreye travay, bay travay, pèmèt ke, paske youn nan pwoblèm nou remake nan Gonayiv tou, pa gen travay nan vil la, pa gen travay nan komin nan. Majorite moun ki fini lekòl, ki fè etid inivèsitè yo, se swa y ap ansenye oubyen ale ekòl dwa, men pa vrèman gen dè enstitisyon ki la pou bay travay. Men nou konnen tou, kesyon enstabilite ki gen nan peyi a, li gen pou wè avèk sa. Gen anpil manm ki te pwopoze pou AGOM ta jwenn yon fòmil ansanm avèk manm yo, kreye dè antrepriz, pèmèt gen kreyasyon danplwa ki fèt nan vil la. Se yon dosye ki toujou ap fè diskisyon, paske a lechèl entènasyonal, AGOM, nou anrejistre an Florid, nou gen sa yo rele yon estati 501c3 ki ba nou estati non-profit. Lè w gen estati yon òganizasyon a bi non likratif, si w vin gen yon aspè kote ke w ap kreye anplwa, lè sa w ap oblije peye taks. Sa vle di li mande pou nou chita pale avèk dè avoka, jwenn fòmil pou nou kab rive nan aspè volè envestisman, pèmèt nou ka kreye anplwa an Ayiti. Men pou kounye a, nou gen yon estati òganizasyon a bi non likratif, sa fè ke nou gen difikilte pou n fè sa. Men nou panse ke a lavni, n ap travay sou aspè sa, poukwa pa, sitou nan, jan w sot di l, nan sant dyaliz la, kote ke nou pral gen moun nou fòme, moun nou bay anplwa, paske fòk sant dyaliz la li gen pwofesyonèl, gen enfimyè, gen doktè, genyen teknisyen ki la pou repare machin yo, teknisyen ki la pou tcheke dlo n ap itilize, tout on ekip n ap genyen pou nou anplwaye moun sa yo. Nou panse ke nou ap travay sou aspè sa tou pou kapab pèmèt gen anplwa ki kreye, men pou kounye a, se la nou ye, se nou fè de travo d'infrastrikti dirab, bagay ki ka kanpe, paske nou konnen gen anpil lòt òganizasyon nan peyi a k ap travay, swa nan fè donasyon, swa nan netwayaj lari, jan Lapatri an Danje ap fè l. Nou menm nou te vle entèvni nan yon lòt chan daktivite kote ke pwojè pa nou yo, enpak la li ka rete sur le long terme, ke nou fè de bagay kosmetik oubyen de bagay de courte durée. Si w pa pale de enkonvenyan yo, de defi yo, de obstak yo, men kanmenm, lè yon estrikti konsa ap entèvni nan yon vil tankou Gonayiv, konn gen de kontrent. Èske nou pa te rankontre anyen kòm obstak? Obstak, obstak, bon, si se pou obstak, se sa k pa manke nan peyi Dayiti, anyen pa fasil. E yonn nan obstak tout moun toujou plenyen, se travay ansanm avèk otorite lokal yo. Nan kad pwojè sa a nou t ap fè a, nou pa ka di te gen twòp obstak, paske lameri, lè nou te fè kontak avèk yo, yo te ba nou otorizasyon, paske nou pa t ka fè l san otorizasyon lameri. Men pafwa, antank yon òganizasyon k ap entèvni, ou atann ou otorite lokal yo, se yo menm w ap ede. Se yo menm w ap ede fè travay yo, ou atann yo te ka pi involved, si m ka di konsa, yo te ka pi prezan pou bay sipò oubyen pou la pou ankouraje w, pou pèmèt travay w ap fè a, se pou yo w ap fè l. Nou pa t jwenn sa. E nou konnen tou, o debi pwojè a te genyen ti pale, men AGOM, nou te fè le nesesè pou n te eseye rezoud ti pwoblèm ki te genyen ant avèk kèk lòt òganizasyon lokal avèk lameri, ansanm avèk direktè jeneral meri a, paske nou menm nou pa vle rete nan diskisyon oubyen nan anyen ki pa pwodiktif. Si n ka di kontrent lan, se sitou la, pèmèt, si w bezwen dokiman jounen jodi a la pou fè yon aktivite, lameri pafwa bay ti blokis oubyen lòt òganizasyon ki la pou ba w dokiman yo bay ti blokis. M panse kontrent lan se la li ye sitou. Nou swete gen travay k ap fèt sitou nan ka sa, bò kote otorite lokal yo. Lè w gen dè òganizasyon tankou AGOM ki ap travay pou ede vil la, pou ede komin nan, ede lameri oubyen ede otorite yo, ede nou fè travay la pito. Pa ba nou kontrent oubyen pa kreye plis pwoblèm pou nou. M panse ke kontrent lan se sitou la nou jwenn kontrent, men sinon popilasyon yo te akeyi pwojè a. Anpil moun, sitou nan zòn Andre, nan zòn Mòn Lakoup, moun yo te kontan, popilasyon bay kout men yo, ede nou fè netwayaj, ede nou fè travay yo. Nou panse ke feedback la li trè trè pozitif bò kote popilasyon an. Bon, mentnan Marc André Jean, donk se te yon plezi pou n te pale avè w. Mentnan, si w ta gen yon mo a la popilasyon gonayivyèn e ayisyen ki nan tout kote sou latè, sa l ta ye? Mo a se envite moun yo rejwenn AGOM nan travay n ap fè a. Pou kont nou, nou p ap ka fè l. Objektif nou, lè n te vini avèk ide a, nou te di nou bezwen anviwon 1000 Gonayivyen k ap viv. Alò, nou te gen yon ti objektif piti, nou te di nou bezwen anviwon 1000 Gonayivyens ki ap viv atravè peyi a pou ba nou 60 dola chak ane oubyen 5 dola pa mwa. 5 dola ki se yon pitans ou ba nou l chak mwa oubyen 60 dola pou ane a. Ansanm, si nou mete kòb sa, nou ka fè yon ti pwojè nan Gonayiv. Jounen jodi a, malgre tout travay AGOM kòmanse fè, nou poko atenn objektif sa. Sa vle di 1000 manm, nou poko atenn objektif sa. Nou genyen vizyon nou pou fen ane a, se depase 1000 manm ki ap kontribye pou ede AGOM li ateri avèk pwojè dyaliz sa a nan Latibonit ki pral o benefis de tout popilasyon an, moun nan sid, moun nan lwès, tout kote ka vini, men nou vle mete l a dispozisyon moun Gonayiv dabò. Pou rejwenn nou, moun yo, yo ka ekri nou nan AGOM 4110, 4110, nou konnen ki se kòd postal Gonayiv, agom4110@gmail.com, oubyen yo ka vizite website nou ki se agomhaiti.org, oswa rele nou nan 754 243 62 46, fè yon don, envite moun k ap viv an Florid oubyen Ozetazini pou yo patisipe nan gala n ap fè 20 desanm k ap vini la nan Fort Lauderdale. Se pral yon gala, yon kokennchenn gala, jan n te di l deja, Emeline Michel, DJ Johnny Mix k ap la o pri de 125 dola pou kapab ede kontribye nan yon koz ki trè trè enpòtan, ou ka sove anpil vi nan pèmèt nou mete sou pye sant dyaliz sa. Mèsi anpil Marc André, se te yon plezi. Vwala, mwen menm tou, se te yon plezi Frantz Renel. N ap kontinye fè travay la. Nou salye tout oditè Radio Céleste FM yo. Dakò, babay. Se te Marc. Vwala, se te patisipasyon m avèk Frantz Renel Lebrun, ki li menm tou se yon manm komite lokal AGOM nan Gonayiv. Nou t ap pale sou gala AGOM, Alliance Gonaïvienne d'Outre-mer, li ap òganize 20 desanm nan Fort Lauderdale, 125 dola alavans. Pyè Kout Pran Davan ap gen Emeline Michel, DJ Johnny Mix, anpil lòt atis envite. Nou ap fè yon raffle kote ke ou ka anpil pri. Moun Gonayiv ki renmen lalo ap gen lalo, ap genyen bon manje peyi, diri KPK pou kapab pèmèt ou jwenn savè lakay, gou lakay e w ap gen anpil, anpil moun Gonayiv ou te konnen, kondisip lekòl ou, anpil moun ou te konnen lontan, ou te konn wè ke ou gen lontan ou pa wè yo, n ap ba ou opòtinite pou rankontre avèk yo. Gala ki objektif li, se kreye yon centre dyaliz nan Gonayiv. Nou konnen jounen jodi a la, akoz wout nasyonal yo ki bloke, moun Gonayiv, moun Pòdepè, moun Okap, moun Fò Libète ki te konn ale swa nan lopital jeneral pou pran sèvis dyaliz, oubyen Bèna Mez, oubyen nan lopital Medsen San Fwontyè, oubyen nan OFATMA, oubyen nan Mirbalè, yo pa ka ale ankò. Bandi pran tout wout yo. Jounen jodi a la, moun Gonayiv oblije ale Okap, e lè sant Okap la li bloke, moun yo pa ka jwenn swen e dyaliz, depi w bezwen sèvis la, ou pa ka pa ale, sinon ren w pa ka filtre pipi, ren w pa ka filtre san, moun sa yo pa ka pipi, paske ren an pa ka fè sèvis la pou kont li. Yo oblije nan ale nan dyaliz pou filtre san yo, pèmèt yo retire tout dechè, tout toksin ki nan san yo, pèmèt kò a li fonksyone. Aprè 2 ou 3 jou ou pa fè dyaliz, kò a kòmanse anfle, moun sa yo pa ka respire, gen anpil moun ki mouri. Jounen jodi a, AGOM, nou wè nesesè pou nou enplante yon sant dyaliz nan Gonayiv. Nou di l deja, se pou tout popilasyon an, men n ap bay moun Gonayiv priyorite. Se gala sa a, 125 dola w bay la, non sèlman w ap wè Emeline Michel an pèsòn, w ap fè foto avèk li, w ap manje manje lokal, men w ap kontribye nan yon koz ki enpòtan pou popilasyon an. Kisa AGOM ye? AGOM, jan n di l deja, se Alliance Gonaïvienne d'Outre-mer, yon òganizasyon ki kreye pa moun Gonayiv, moun Gonayiv k ap viv nan dyaspora. Nou genyen sèlman manm Gonayiv k ap viv nan dyaspora. Nou gen moun Brezil, Chili, Lafrans, Kanada, USA, tout kote nan mond lan, Sendomeng, ki kontribye ansanm. Ou ka bay 5 dola pa mwa oubyen 60 dola pou ane a. Avèk 60 dola sa, chak ane, nou di n ap fè yon pwojè devlopman dirab. Nou pa al bay ti sachè manje, nou pa bay dlo, nou pa fè moun kado 2, 3 dola, non. Nou kreye yon pwojè dirab, moun ka touche avèk men yo, moun ka wè pwojè k ap rete pou timoun, timoun k ap vini yo. Kisa nou fè deja? Nou konstwi yon plas nan Kafou Turenne, nou batize plas la plas Hugues Saint-Pierre. Hugues Saint-Pierre ki se te yon gwo avoka nan Gonayiv, nou konnen nan ki kondisyon l te mouri, se yonn nan moun nou te estime ki diy pou nou rebatize plas la sou non l. Jounen jodi a, si w al Gonayiv, ou bezwen yon ti kote pou chita, yon ti kote ki bèl pou mennen zanmi w, Plas Hugues Saint-Pierre se andwa pou ale, ki twouve l nan rantre nò vil la, zòn Kafou Turenne, kote pou ale Byennak, oubyen desann sou wout Dak. Dezyèm pwojè nou fè, nou finanse yon pon sou riyèl Laforè pou debouche sou Byennak. Nou te bay anviwon 7000 dola ameriken a Gonaïves Debout pou finanse pwojè sa. E twazyèm pwojè nou fè deja, 2 novanm ki sot pase la, nou inogire 2 pano bèl antre nan Taras, devan Kolèj Elim, Taras, Twapon, Mandren, si w vle rele l konsa, e nou fè yonn nan rantre nò vil la, nan zòn Mòn Lakoup, Opoto, kote ke lè yon moun ap vin Gonayiv jounen jodi a, ou gen 2 andwa ou ka montre ke w Gonayiv. Lontan se te katedral la, jounen jodi a nou gen 2 pano sa yo nou bay kòm on pwen de repè, kòm on referans pou montre ke moun Gonayiv konn sa k bèl. E si w ap gade sou entènèt la jounen jodi a, nan tout sin ki fèt nan peyi a ki sou entènèt la, pa Gonayiv la, li orijinal, li pi bèl nan tout sin ki fèt, e se manm AGOM ki finanse pwojè sa a prèske anviwon 17, 18 mil dola ameriken. So, ede nou fè travay la, pou kont nou, nou pa ka fè l. Sipòte, fè donasyon, nou genyen 2 nimewo Natcom avèk Digicel lokal, nou pral mete, nou gon kont nan Unibank, kont an dola e an goud an Ayiti. Men moun ki nan dyaspora, ekri nou, nou gen Zelle sou AGOM, Zelle la se sou email la li ye, agom4110@gmail.com, ou ka fè Cash App tou sou 754 243 62 46. Pou achte tikè pou ale nan gala, w ap jwenn nou sou Eventbrite, AGOM Gala 2025, oubyen ou ka rele nan 954 778 19 10 pou achte tikè pou ale nan gala. N ap tann tout moun. Mèsi pou sipò w. M panse ke nan semèn nan, n ap retounen, n ap live, n ap bay tikè, n ap gen pou n poze kesyon pou kapab pèmèt plis moun sible pou patisipe nan gala sa. Emeline Michel ap la an live nan gala sa pou kapab asire animasyon avèk DJ Johnny Mix, 20 desanm, 7 è pou 1 è nan Fort Lauderdale. Bonswa tout moun. Nou ap tann ou pou rejwenn nou sou website la, fè yon don oubyen envite yon lòt moun pou rejwenn AGOM, moun ki poko manm AGOM pou yo vin jwenn AGOM pou kapab ansanm ede nou fè devlopman nan Gonayiv. Babay.